Welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Se mèkredi jodi a ye, it's Wednesday Talk with Lisa. Nou also, mezanmi, nou also. Konsa tou, mwen konnen ke nou nan yon lòt videyo Vlogmas. Ankò yon fwa, m pa sonje nan ki jou nou ye, men nan tit lan n ap wè nan ki nimewo Vlogmas nou ye. Alò, mezanmi. So, aprè videyo Ainana te post, kote l t ap pale de kijan yo, y ap kidnape moun, y ap pran moun tankou machandiz, etc. Sa te deja nan tèt mwen depi avan sa. Videyo sa te nan tèt mwen depi avan sa, tankou jan sitiyasyon an vin ye Ozetazini pou moun k ap viv la. M pa tèlman tande bagay sa yo nan zòn kote m ap viv lan, but li fèt kanmenm. Yo just pa repòte li nan nouvèl. E se vrèman, vrèman pa yon bon bagay. Lè gen yon pwoblèm konsa ki ap pase, lè y ap kidnape anpil pakèt fanm nwa, epi lè yo resi jwenn moun sa yo, yo mouri, non sèlman yo mouri, epi lè yo jwenn kò yo, kò yo konn manke dè zògàn ladan yo, ok? Moun nan konn manke yon ren, li konn manke kè l, li konn manke de pati nan kò li. E lè w wè nouvèl peyi kote w ap viv lan pa repòte sou bagay sa, epi ap repòte w sou lòt ti tenten, tankou yon selebrite ki te break up avèk mennaj li, sa di bokou de kisa ki priyorite gouvènman pou le moman. E sa fè m panse anpil tou, kisa gouvènman ap regle ke li pa ka, kisa nouvèl gouvènman ap regle ki fè ke li pa ka pale de pwoblèm sa. Kijan pou moun ap find out de pwoblèm sa, se sou rezo sosyo, tankou se yon moun tankou m, ki gen yon platfòm menm jan avè m, oubyen ki pi gran pase platfòm mwen an, ki ap pale, oh wi, men kisa k ap pase, men kisa k ap pase. Gen yon demwazèl ki rele Paris Malin, m pa konn si m byen di non l. Li fè anpil videyo kote li ap pale de anpil fanm nwa ki mouri, ki disparèt, epi nouvèl pa janm pale de sa, epi se li menm ki ap kouvri nouvèl lan. Ou konprann? Donk, sa di bokou de kijan yo gade fanm nwa nan sosyete an Ozetazini. E sa vin fè m menm menm tou m vin santi ke mwen se yon sib. E sa vin fè m santi m pa an sekirite. Sa m pa kache di nou li, mwen pa an sekirite. E franchman, mwen vrèman pran tout lè prekosyon nesesè pou mwen kapab pa mete tèt mwen nan yon sitiyasyon konsa, ok? Donk, premyèman, yo renmen kidnape fanm anpil lè yo pral monte machin yo. So, lè m pral monte machin mwen, si se nan lajounen, m gade anba machin nan, m gade kawotchou machin nan, m gade, m voye zye m gade anndan machin nan. Erezman pou mwen, vit machin mwen pa fime, so se ke m kab wè anndan machin mwen. Ok, so, epi lè m ap monte machin nan, m toujou gade ozalantou mwen. Si gon machin ki pa t la avan, ki te vin pake kote m nan, fòk ou gade tout bagay sa yo avan w monte machin. Epi depi m monte machin mwen kounye a, gade, mwen lock pòt lan. Lontan m pa t konn fè sa, mwen oblije lock pòt machin nan. So, mwen oblije fè sa yon fason pou, se yon paranoia li ye, ou konprann? E m pa konn ki, m ap chèche tradui mo paranoia la pou nou, but se yon paranoia li ye pou mwen, paske lè m monte machin mwen, it's just like, it's scary. Mwen jan like mwen pè, mwen sou strès, mwen sou emosyon. Epi, an menm tan tou, m toujou kenbe pepper spray mwen nan men m, gon pepper spray nan kle machin mwen. Pepper spray se yon spray piman li ye, si toutfwa ou ta gen pou brave yon danje, ou kapab flite li nan zye moun nan, pou distrè moun nan, l ap boule zye moun nan, sa ap ba w tan pou w sove, pou w deplase pou al lòt kote. Si w pa gen mwayen pou w sove, pou w deplase pou al lòt kote, pa itilize pepper spray an, paske, like, li pa bon pou ou. Lè w itilize li, l ap vole nan je w tou. Ou konprann? Se toujou nan peryòd fen ane, ou toujou ap tande de istwa trajik konsa. Nan fen ane, ban m di nou, blan, nwa, wouj, ble, vè, kèlkeswa nasyon li ye a, nan fen ane, tout moun gen koze yo y ap regle. Ok? Tout moun gen koze yo y ap regle. Se ke si se yon moun pou yo kidnape, pou yo pran ògàn moun nan pou yo kapab regle koze sa, sa se koze sa, moun sa ap regle. Donk, fòk nou, like, I don't know, fòk nou vrèman pran prekosyon e fòk nou vrèman pwoteje tèt nou, medam. Men menm m ap eksplike nou de choz ke mwen fè e de choz ke m gen entansyon fè pou m kapab pwoteje tèt mwen e pa jije m pou desizyon ke m ap pran yo, paske si nou te nan plas mwen, nou t ap fè menm bagay lan tou. Epi se mèt kò ki veye kò, donk nou pa nan plas mwen, m pa vle pou okenn moun vin di m konsa ke se pa, oh non, li pa bon konsa, li pa fèt konsa. M konnen gen nan nou ki pral di m konsa ke se sèlman Bondye ki kapab bay moun sekirite etou, eksetera. Wi, se sèlman Bondye ki kapab bay moun sekirite, m dakò avèk sa, m kwè nan Bondye. Nou konn sa deja. M pa kretyen, but m kwè nan Bondye. Men ban m di nou yon bagay tou, Bondye ba nou entèlijans pou nou kapab travay, pou nou kapab pwoteje tèt nou, pou nou kapab retire tèt nou nan de sètèn sitiyasyon. Se menm li menm tou ki ba nou entèlijans sa pou nou kreye de choz. Donk, premye fason. Mwen menm mwen itilize, mwen panse pou m pwoteje mwen. Avan m monte machin mwen, m toujou gade machin mwen apati de yon distans pou m make sure ke jan m te kite machin nan se konsa li ye. Sa se youn. Dezyèmman, m pa nan pale avèk moun nan parking lot. Moun ap vin ofri m, oh, m ap vann pafen sa, pran sa, sa. M pa nan pale ak okenn moun nan parking. Mwen pral nan parking nan, mwen monte machin mwen, kou m antre nan machin nan, m lock pòt lan. E medam, anpil fi nou koupab sa tou. Se pa paske ou fin monte machin nan ou lock pòt lan pou ret chita nan parking nan. Konsa w start machin nan, machin nan fin chofe, gaz kole. Paske anpil defwa se nan ret chita nan machin nou, nou ret chita nan machin nou, n ap ranje valiz nou, n ap mete lip gloss, n ap mete fa. Mwen koupab, mwen fè l tou, epi se lè sa ou on delenkan kanpe kote w lan, lonje yon zam sou ou, li di w ann ale, desann machin nan, brake, et tout, et cetera. Tout sa konn rive. Donk, monte machin nan, start machin nan, machin nan fin chofe, gaz kole. On lòt fason mwen deside m pwoteje tèt mwen, m te toujou gen, se yon pepper spray. Pepper spray se yon spray piman li ye, pou gen nan pòt kle ou. Mwen vle deplase pepper spray, m vle mete li nan yon kote ki pi pre. Paske, dèfwa kle machin mwen konn nan valiz mwen, li ta sipoze toujou nan men m lè m pral monte machin mwen, but li konn nan valiz mwen. Donk, pepper spray an pèmèt ke ou distrè moun nan, si moun nan pral eseye fè yon bagay, ou flite pepper spray an nan vizaj li, epi ou kouri pou ale. Epi tou, gon lòt kote m t ap li, ki te di konsa ke si toutfwa ou monte machin ou, epi te deja gon moun anndan machin nan ki t ap tann ou, jan nou konn wè fè nan fim yo, yo fè l tout bon vre. Lè moun nan di w konsa ke kondwi, bagay lan, atik mwen t ap li an te di konsa ke just kondwi machin nan pou crash li nan on mi ki pi pre w, paske ou genyen bagay airbag lan ki nan volan ki ap pwoteje w, se moun nan ki chita dèyè an ki p ap vrèman pwoteje. Donk, m pa konnen si sa se yon bagay m ap vle fè, ou pa janm konnen lè w nan sitiyasyon si w ap fè sa vre. Men sa se yon lòt fason ankò tankou, paske yo di konsa ke airbag lan, lè machin nan frape, se tankou si w frape machin nan nan yon mi, ou dirije li vè yon mi, airbag lan ap frape w, epi l ap pwoteje w, but moun ki dèyè an, se li menm ki p ap gen airbag lan, se li menm ki ap frape, paske laplipa tan moun sa p ap genyen seat belt li sou li, se ou menm k ap gen seat belt ou sou ou. Epi, gen de state ou rete ladan, gen de vil ou rete ladan Ozetazini ki pèmèt ou gen taser. Tankou taser a, se yon ranplasman pou yon zam li ye, tankou li bay moun nan yon sòt de kouran elektrik. Gen moun ki konn endispoze lè yo pran li, gen moun tou li jis dekontwole yo pou yon ti moman, li afebli yo. Lè konsa sa ba w tan pou sove. On lòt bagay mwen te bliye di nou nan zafè taser an, gade mwen, nou wè mwen mete on kat dèzetazini ki montre ou lejann yo, chak state, chak eta, ki restriksyon ki genyen sou zafè taser a. Donk, si ou enterese pou gen yon taser, silvouplè, gade regilasyon ki genyen nan zòn kote w ap viv lan, epi pou kapab konnen ki kalte taser pou achte, oubyen si w kapab menm genyen taser pou w pa nan pwoblèm avèk leta. Dènye opsyon ke m tande anpil moun ap pale de li depi kèk jou, se opsyon gen zam legal. M konnen ke nan kominote ayisyèn nan, depi yon moun gen zam legal, moun nan gen zam, nou vrèman wè moun nan tankou yon bandi, moun nan se yon moun ki pa manje anyen frèt, se akochay li ye. Men se diferan isi Ozetazini. Isi Ozetazini aktyèlman, gen yon pati nan konstitisyon an ki di w you have the right to bear arms. Sa vle di ou gen dwa pou kapab gen zam legal nan men w. Ok, il suffit ke mwen desann, gon stasyon pou sa, ki gen yon stasyon nan chak zòn vil kote w rete. Il suffit ke mwen desann nan stasyon an pou m pran papye, paske w gon papye pou ranpli pou siyen, pou w kapab konnen e konprann kisa sa vle di lè w gen yon zam legal nan men ou, paske yo gen pou yo ba w lisans pou sa. Epi apre sa, mwen gen pou m ale nan yon shooting range, se ke yon kote pou y aprann ou kijan pou manyen zam, kijan pou mete boulèt ladan li, kijan pou kapab aprann tire. Sa se yon opsyon ke m ap konsidere. Donk, yeah, se sa m te vle pataje ansanm avèk nou pou jodi a nan Wednesday Talk. Paske, timoun, like, it's getting real out there. An bon anglè geto, shit is getting real. Shit just got real, ok? So, m pa konnen kijan di an bon kreyòl. An bon kreyòl, nou mele, nou mele, medam. Donk, e mesye yo p ap la tout tan pou pwoteje nou. Lè m di mesye yo, tankou papa nou, frè nou, mennaj nou, mari nou, yo pa avè nou tout kote nou prale. Yo pa la tout tan pou yo pwoteje nou. Se nou menm ki pou konn kijan pou nou pwoteje tèt nou. Epi anplis tou, m t ap konsidere pou m al aprann menm karate. Paske karate se self defense, li aprann ou defann tèt ou. Si yon moun vin eseye kidnape w, petèt gen kèk ti mouvman ou kapab aprann fè pou kapab, ou konprann, m pa konnen, detounen moun nan pou l pa anmède w, pou pou li pa fè w du mal, pou li pa gentan pran w, pou li pa gentan ale avè w. Donk, se tout sa k ap pase nan tèt mwen nan peryòd fen dane an, paske, pa sèlman nan peryòd fen dane an, depi avan sa, depi byen avan sa, depi dè mwa avan sa, m te toujou santi, m te toujou gen ti krent sa nan mwen lè m ap kondwi, lè m ap sòti, paske m di fanm nwa, m toujou di sa, fanm nwa, se gwoup moun Ozetazini ki pi derespekte, yo pa respekte nou, yo pa pwoteje nou, yo pa renmen nou, yo pa defann nou. Menm gason nwa yo ki ta sipoze nan kan nou, anpil nan yo pa nan kan nou. Se just nou menm pou kont nou ki ap eseye wè fason nou kapab defann tèt nou, fason nou kapab fè de seri de bagay pou tèt nou. Alò, m te jis vle pataje sa ansanm avèk nou. Nou menm ki nan menm sitiyasyon tou, ki santi nou menm jan, di m ki desizyon nou panse nou ta vle pran, di m ki sa ki nan tèt nou, di m ki sa nou panse. Nou pa la pou n jije okenn moun nan ki desizyon yo ka pran pou pwoteje tèt yo, men nou la pou nou ede youn lòt, bay youn lòt konsèy. Ok, alò, m ap kite nou la avèk videyo pou jodi a. Mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen. M ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Bye!